Kisa m pral fè? M pa konn kisa m pral fè non. Kisa m pral di manman m? Kòman m fè se mwen ki pa reyisi? Lè m prezante bagay sa devan mennaj mwen, kisa l pral di m? Èske l p ap kite m? Kisa pou m fè? M pa wè kisa pou m fè non, sensèman. Oh, sa pa sista m? E pa jodi a la li kite m. Oh, sa l do gen la? Sista! Tann mwen non pitit. Si w deja pa reyisi la, sa pou m fè? Ah, lage pousyè, yon ka mete lòt bò a. Oh sista, e pa lekòl la lage pou w ale anvan mwen pa tann mwen. Sa w gen la? M panse w byen konn sa m gen wi. Ou byen konn sa m gen. Oh sista, poukisa w pale avè m konsa? E pa t konsa ke nou te ye non. Se pa vle m ta vle pale avè w konsa non. Men m pa reyisi non. Oh! Kòman w fè pa reyisi? Pou jan m te wè w te byen konpoze la madanm. M pa konn sa k pase pitit. Pou fason m te wè m te konpoze, epi m wè m pa reyisi. Sa se yon bagay m pa ka konprann. Nan ka sa pitit sa w ap fè? Ok, m gen yon plan. Oh, kisa w gen la madanm? Di m non. Ebyen pitit, kisa w pral fè nan ka sa? Jan m wè lekòl sa peye chè la, epi tou paran w ap peye lekòl lan byen chè pou ou, kijan w ap fè kanpe devan paran w pou di paran w ke ou pa reyisi? E si se pou mennaj ou? Mennaj ou se yon moun ki jalouzi anpil, kòman w pral fè kanpe devan l pou di ke ou pa reyisi? Èske l p ap fache avè w poutèt sa? Nan ka sa pitit, m pa wè kisa pou m fè. M pa wè kisa pou m di, kisa pou m fè. Epi tou, lè w te di m ou gen opsyon, di m li non. Ebyen pitit, kisa w panse? Paske jan peyi sa ap dewoule la, e anplis lekòl la peye chè, sa w panse ke si w pase kot direktè a epi direktè a ta jere tout bagay pou ou? Kòman sa? M pa konprann sa w vle di. Kòman m pase kot direktè a, m al fè kisa? Li pa deja mete mwayèn li deja? Kisa m pral fè kote l? Kisa m pral di l? Men pitit, kisa m panse? M panse majorite nan direktè yo, pifò se blofè yo ye. M panse ke si w pase bò kote l epi w pale ansanm avè l, ou jere tout bagay, epi l ap mete mwayèn nan pou ou. Kisa? An ou menm ki ban m konsèy sa, m panse se ou menm ki te zanmi m wi. Sa vle di konsèy, kisa, ok. Di m kisa, kisa, ok, kisa m pral ofri direktè a pou l ban m mwayèn? Sa w di a, kisa m pral di l? Kisa m pral, ok, kisa m pral ba li a? Oh, sista, se pa timoun piti w ye. M panse w te ka gentan wè sa m ap pale ansanm avè w la. Konsa menm? Mwen, m panse se konsa ou t ap vin ban mwen di m pou m al refè klas mwen wi. Kounye a la w voye m kot direktè a. Ok, sa m pral fè avèk direktè a? Apre sa, m pa renmen konsèy sa non. Oh sista, men ou ta eseye konprann mwen tou, paske jan bagay la ap dewoule la, li pa fasil. Paske mwen menm m deja reyisi, ke m pral nan inivèsite, e mwen m pa pral nan inivèsite a tou, paske si direktè a, si m bezwen ofri direktè a yon bagay, mwen m prè pou m ba li l tou. Bon, jan nou pale a sista, mwen konprann ou vrèman. En an plis, mennaj mwen pral fache avè m vrèman. Donk m ap eseye, mwen m ap gade, m ap eseye pou m fè sa w di m fè a, donk m pa konn si sa ap mache. Ok sista, lè sa ou eseye konprann mwen paske tout sa m vle pou ou, ou vle pou mwen tou. Ebyen ok sista, kòm direktè a la depi menm si nou gen kote nou pa prale. Ebyen ok sista, ebyen ale non, jere tout bagay aprè w a ban m sa k tonbe. Ebyen ok sista. Bon, konsèy li ban mwen an se yon bon ide, men an menm tan se yon move ide tou. M pa wè kisa pou m fè. Bon, kanmenm m ap reziyen m wi. M ap reziyen m kanmenm paske manman m pral bat mwen, mennaj mwen ap fache. M oblije aksepte. sa, mesye. Men mwen, mwen pa bay rezilta menm, menm, menm non. Wè gen youn la k fè mwayèn pi 2,20, se kòmsi e bòlèt yo vin jwe isi a. 2,20, 3,30, 4,40. Mwen m sezi, gon elèv yo rele Chalancy isi a, mwen pa pase mwen menm kè m fè m mal wi. Ay se yon elèv ki bay bon randman isi a, m sezi m wè l pa reyisi wi. Tèt chaje wi. Sa m ta fè la? Bonjou Dino. Oh, bonjou Chalancy, kòman w ye? M la wi, ou menm? Bon, ou konnen nou anfòm wi. Bon, dirèk kote w m vin la wi. Oh, sa k pase? E avan tou, jan m wè w travay byen lekòl la, Chalancy, m wè w pa fè mwayèn nan ekonomi, pa fè mwayèn nan syans sosyal, ou pa fè mwayèn nan SVT, ou pa fè mwayèn nan chimi, ou pa fè anyen nan analiz ditou. E sitou m wè w se yon elèv ki travay byen lekòl la. M pa konnen. E m bay kanè deja, men mwayèn ou la, m wè w pa reyisi. Sa k pase menm? Di m non. Antouka, direktè, m pa konn sa k pase. Kote w vin la pou m di w yon bagay. Ebyen, kisa l ye la? Di m non, sa w genyen? Bon, dirèk, m pa konn kisa w pral fè. Paske mwen menm, m p ap double klas la vrèman. Donk, penenpòt sa w mande pou m fè a, jis m ap fè l, jis antouka pa m ban m mwayèn nan. M sipoze. Sa w ap di konsa la, Chalancy? Paske m wè w di m ke nenpòt sa m mande w. Bon, kisa m pral mande w? Sa w vle m mande w? Pou m ta mande w la, fò m ta di w omwen ban m 10 000 dola m voye isi wi. Pa isit ou konnen lekòl la se yon lekòl ki chè l ye. Kisa w vle, kisa w vle menm? Kisa w vle m mande w menm? Di, vin di m dirèk. Di m bagay la dirèk. Pa vin kwochi, di m li dirèk. Sa w vle a, jis di m li. Dirèk, m pa kwè w se yon timoun piti non. M panse w gentan wè sa m di w la. Kòm ou di m pa yon timoun piti, vrèman se vre. Men, jan lespri m ban m la, piga sa m panse a se li, se li ou vle di m, e se li ou vle fè tou non pou m ba w mwayèn nan. Pa di m non. Dirèk ou pa timoun piti. M panse w konprann sa m di w la byen fò. Si se yon ti pachat ou vle pou m ba ou, pou w ban m mwayèn nan, m ap fè l. Ok, ay sa m te panse a se sa, vle di se ti pachat ou vle. Sa vle di valè lòt bagay ki genyen, jèn fi tankou w, ou ka retounen lekòl toujou pou gade sa w ka fè. Paske lavi a vrèman, lavi a pa gen travay vrèman vre, pa gen anyen pou moun fè. Men sitou w lan filo la, se sèl ane w vrèman, ou double klas la, se vre se yon bak ke ou fè. Men si w retounen lekòl la toujou, bon, si w wè si w retounen toujou, m p ap kite w peye, m p ap kite w peye sal filo a ankò. Depi w retounen toujou, m p ap kite w peye sal filo a ankò. Paske jèn fi ou ye tankou w la, bagay, gen plizyè bagay ou te ka fè. Alò mwen m pa wè mwen menm ki pral kouche avèk ou pou m ba w mwayèn, bagay sa yo. M pa wè l mwen menm. Dirèk m pa konnen. Sa w di la se li m konnen. M pa pral double klas la vrèman, m pa pral chita nan filo ane sa ankò la mwen menm. E nan inivèsite m vle wè mwen. Ok, ebyen si jan m pale avè w la, si jan m esplike w de A a Z la, ou pa konprann mwen, se sa w vle, pa gen pwoblèm. Men, m pa di w ke m p ap fè sa. Men m ta swete, tande m klè, m ta swete ke pawòl sa pa pran lari. E pou elèv yo tou pa konn pawòl sa. Ok? Men dat sa w kanpe la, ou prè pou pwason antre anndan? Bon, e sa w vle, m pral ba w, m pral ba w, m pral ba w sèvis. E sa w vle? Tout opsyon m ba ou, ou pa vle pran l. E sa w vle? Direktè pral ba w sèvis.